Gwo bonjou, gwo bonswa ak pou nou tout. Se avèk anpil plezi pou nou retwouve w sou chanèl sa a ki se Sak Cho TV e pou nou kapab prezante w ribrik sa. Donk, avan menm nou kòmanse, pa bliye n ap di w mèsi avèk chak moun ki abòne deja avèk chanèl la pou konfyans ou mete nan chanèl sa paske ou chwazi Sak Cho TV li menm pou kapab enfòme w. E pa bliye n ap di w tou pou w kapab, ou menm ki poko abòne, ki poko fè sa, pa bliye, pa neglije fè sa, ale abòne avèk Sak Cho TV paske Sak Cho TV li menm l ap travay pou ou, li se zye w, li se zòrèy ou patou e ayè nan mond la. Nou la nou menm pou nou chèche enfòmasyon pou nou pote pou ou e sesi, enfòmasyon ke nou pote yo, se de enfòmasyon ki trete, se de enfòmasyon ki mezire e se de bòn enfòmasyon. Donk, ou genyen pou n fè n konfyans e ou genyen pou ou abòne avèk chanèl sa. E a chak fwa ou menm ki abòne avèk chanèl YouTube sa ki se Sak Cho TV, ebyen w ap rann nou sèvis, chak fwa ou fon pase sou chanèl la, ou fin gade yon konteni, ebyen pataje l oubyen kite yon mesaj anba pòs la pou nou. Konsa, envite yon zanmi w, yon fanmi w, yon patnè w, li menm pou l kapab abòne. Paske nou di w sa, enfòmasyon li menm, li se youn nan eleman ki trè itil nan mond la. Ou dwe toujou konnen, ou dwe toujou chèche konnen sa k ap pase, sa k te pase e sa k ap fèt nan mond la aktyèl. Donk, se poutèt sa nou menm, Sak Cho TV, nou bay tèt nou obligasyon pou nou chèche tout ti detay pou nou pote pou ou, yon fason pou w kapab ajou. Ebyen, jodi a la, nou vini pou nou pale w de to de kriminalite nan mond la pou ane 2020. Ou ta renmen konnen ki peyi ki klase an premye pozisyon e ki peyi ki an dènye pozisyon e ki peyi tou ki pa figire sou lis la. Ebyen, nou pral pran ti kout poz, apre ti poz la, n ap tounen pou nou kapab devlope enfòmasyon sa yo pou ou. Bonswa ankò yon fwa, mèdam e mèsye. Se yon avèk anpil plezi pou nou retounen ankò, pou nou kapab vin devlope enfòmasyon sa yo pou ou. Ebyen, avan nou kòmanse, kite n di w, donk, pa bò lakay, nou dwe kòmanse enfòmasyon yo avèk enfòmasyon nasyonal. Ebyen, nou kapab di felisitasyon ou ankò nou kapab di mezanmi sa a li fè bri nan mond la, ebyen pami peyi ki nan lis kòm peyi ki genyen endis de kriminalite wo an 2020, ebyen mezanmi nou menm pa bò lakay nou pa figire nan lis sa a. Donk ou mèt al chèche Ayiti, ebyen Ayiti pa figire kòm peyi pou ane 2020 sa la nan mi ane sa a 2020 an kòm peyi li menm ki genyen yon to de kriminalite ki elve. Ebyen mezanmi òganism entènasyonal sa li soti li fon sondaj donk daprè rechèch yo yo menm yo prezante yon lis de 133 peyi donk 133 peyi sa yo chwazi yo yo pran yo nan lè 5 kontinan ebyen yo prezante yo yo prezante avèk endis de kriminalite yo pou mi ane 2020 an. Donk, jan n ap di w la la, Ayiti li menm, li pa figire sou lis sa. Peyi vwazen nou ki se la Repiblik Dominikèn, li menm li bèl e byen prezan sou lis la. Donk, se pou nou di w, si nou vle, nou menm etanke Ayisyen, nou kapab fè efò, nou kapab bay pi bèl imaj nan mond lan. Deja, se yon bèl imaj lè yo pral chèche peyi nan mitan ane 2020 sa a ki gen anpil krim ladan l. Donk, Ayiti pa figire, malgre nou konnen kòman sitiyasyon an ye lakay nou. Donk, yon ti egzèsis osi senp e rapid vit. Gade kantite moun, gade kantite dega k ap fèt lakay nou, ò, Ayiti pa figire kòm peyi ki gen yon to elve de kriminalite nan mitan ane 2020 sa a. Ò, la Repiblik Dominikèn, li menm li figire. Sa a se pou m moutre w. Donk, malgre sa k ap pase lakay nou la, nan lòt peyi sa yo gen plis bagay ki pase. Sa vle di, se yon kesyon de jere enfòmasyon, nou menm nou pa konn jere enfòmasyon, avèk Ayisyen tou, nou lage twòp vye imaj de peyi a sou rezo sosyo yo. Fòk nou aprann jere lakay nou, paske lakay se lakay. Ann ale, an nou antre dirèkteman nan lis peyi yo. Ebyen, peyi nimewo 1, nou genyen Venezuela. Ebyen, nou genyen Venezuela li menm, li avèk yon to de 84,36 pousan de kriminalite nan ane 2020 an la. Donk, premye peyi a, nou di nou se Venezuela. Ebyen, ok, n ap pran dezyèm peyi. Dezyèm peyi a, li menm se Papwazi, ebyen, ou ankò ou kapab di Nouvèl Gine. Donk, li gen yon afè de 80,04 pousan de to de kriminalite nan mitan ane 2020 sa. Nou pral pran twazyèm peyi a ki se Afrik di Sid, li menm li prezante konsa yon afè de 77,29 pousan de to de kriminalite nan mitan ane 2020 sa. Katriyèm peyi, ebyen li menm se Afganistan, Afganistan li menm ki prezante konsa avèk 76,97 pousan to de kriminalite nan mi ane 2020 an. Donk, nou gen senkyèm peyi ki se Honduras, li menm li reprezante konsa avèk yon to de 76,65 pousan to de kriminalite nan mi ane 2020 an. 133èm peyi a, oubyen dènye peyi a, li menm li vini sou lis la konsa, ki se Qatar, ebyen li menm li prezante yon kesyon de 11,90 pousan to de kriminalite pou mi ane 2020 an. Donk, fòk nou byen di w, ane a poko fini. Sa kapab rive, sa kapab rive nan finisman ane a, Ayiti figire. Men pou moman ke n ap pale avè w la la, pou mwa, nou an septanm, pou mwa de septanm sa la, donk si w al fè rechèch, ebyen Ayiti li menm, li pa figire sou lis peyi sa yo. Ò, pandansetan nou konnen, yo fè konnen Ayiti se youn nan peyi kote yo entèdi touris pou antre Lèzetazini, mete Ayiti sou lis wouj. Ebyen mezanmi, n ap di w sa, enben to de kriminalite a mezanmi, pou mi ane 2020 sa la, m ap di nou sa, Ayiti li menm, li pa figire, li pa reprezante sou lis la. Ò, pandansetan, yo figire l sou lis wouj kote pou yo di touris yo pa rantre. Bon, mwen menm, antoulèka, m pa konnen kesyon an poze. Se nou menm ka konprann. Èske se moun ki mete Ayiti sou lis wouj yo, èske yo gen rezon? Oubyen moun ki pa antre Ayiti nan endis de kriminalite pou mi ane 2020 an, oubyen èske se yo ki gen rezon? Donk, se nou menm, se ou menm ki konnen pou fè analiz pou wè kiyès ki gen rezon a kiyès ki pa gen rezon. Men sèlman selon mwen menm, sa m ta di, si yon peyi li prezante sou lis wouj, kote yo entèdi touris antre, yo di se yon peyi y ap touye moun, gen anpil dega, men si yo ta soti yon lis endis de kriminalite pandan ane 2020 sa nan mi ane 2020 an, m wè gen tout rezon pou Ayiti ta reprezante sou lis sa. Men si l pa prezante, sè ke ant de bagay sa yo, gen youn ki gen yon ti fòs kote. Antouka, m pa di ni se X, ni se Y. Men nou menm ki se Ayisyen, n a detèmine e n a konprann kounye a kouman pou nou kale zye nou e n a wè ki moun ki renmen nou ak ki moun ki pa renmen nou. Antouka, se la nou rete avèk enfòmasyon nou pou jodi a. Nou swete Bondye li menm beni w e ou pase yon bòn joune. Tchaw tchaw, kanta pou mwen menm, n ale, n ap kwaze ankò pou yon lòt bilten enfòmasyon. Tchaw!